pran madanm ou nan men w, si w neglije nan fwaye w, mouch mouri, alelouya, ap pran mari w nan men w, si w neglije nan fwaye w, e lè w gade w, e gade w ap gade, w ap tonbe nan adiltè, e gade w ap gade, w ap tonbe nan peche, e gade w ap gade, w ap bwè tafya, e gade w ap gade, ou nan bwè sèlvèj, e gade w ap gade, ou nan danse rara, e gade w ap gade, alelouya, ou nan danse mizik payen, e gade w ap gade, ou nan renmen avèk payen, e gade w ap gade, ou nan men dyab, e gade w ap gade, ou nan lemonn, alelouya, si w pa pwoteje pafen w lan, alelouya, mouch mouri, alelouya, ki reprezante zèv lachè, ap fè w tonbe, alelouya, nan tenten, w ap pèdi nanm ou. I gen pafen. Lè w wè yon mouch mouri tonbe nan pafen w, yon mouch mouri tonbe nan pafen, pa gen anyen ki ka repare pafen sa ankò non. Paske mouch mouri a gentan mouri. Yon pwazon li ye. E sa k fè w wè gen moun, se yon mouch mouri ki tonbe nan lavi l, li tonbe nan peche, li pa janm ka leve ankò. Li mouri nan lemonn, nan peche a, paske mouch mouri a, alelouya, gate pafen an, li pa ka